Gon jounalis ki poze l kesyon. M gen enpresyon tou jounalis, Gary pa konn de kiyès w ap pale non apa. Ou pa pale de Barbecue chèf gang epi w ap vin di Garry Conille ou tande Jimmy Cherizier. Ah jounalis monchè. Lè w pale konsa se kòmkwa w vle, e kòmsi w vle montre m se yon moun serye, se yon moun, se yon sitwayen onèt ki ap pale a wi. Jounalis la di Garry Conille, Jimmy Cherizier li mande pou negosye kisa w di nan sa. M sezi wi papa. M sezi wi. Gen pawòl tande yon jounalis di w m sezi. Menm moun fou sezi wi. Sa vle di, Garry Conille m gen enpresyon li pa menm konnen de kiyès w ap pale a. Lè w di m Jimmy Cherizier men li pa konprann de kisa w ap pale jounalis. Ou te ka di omwen Jimmy Cherizier alyas Barbecue oubyen Poul Boukannen. Kounye a Garry Conille misye di ke sa k pase se ke premye bagay pou nèg yo fè se depoze zam, se premye bagay lan, rekonèt lotorite de leta, sa enpòtan tou, paske si misye di nèg yo dwe rekonèt lotorite de leta, se paske leta pa t egziste, leta t an defayans, jodi a leta vle pwouve ke l egziste e l ap asime responsabilite l, se sa ke tout sitwayen onèt ta swete. Sa vle di, ou pa ka vin poze kesyon on chèf gang ki di w l ap negosye. Negosye ak kiyès? Nou p ap negosye ak kriminèl sa yo. Se vwayou, menm prizon pa gen pou yo, dayè yo kraze tout prizon. M eksplike n sa pou n fa misye deja depi yè.